zen, gad de zen, gad yon zen k ap mouri. Bonswa timoun mwen yo. M pa vin pou m rete non. Èske n konn zen sa? Nou ta renmen konn zen sa? Bòs la gen sida. Pa bliye, abòne, pataje, epi kòmante pou n ka konn plis bagay de bòs la. M ale. Abòne, pataje, oh oh, ebyen rele anmwey yo di w abòne, pataje. Abòne, mwen se atis Kiki, abòne, pataje, fè kòmantè. M ap fè zen avè nou, e pa vre non, m se atis pa nou. Atis paw la. Pa bliye abòne pataje epi nap tann ou nap vini ak yon lòt bagay pi chachè. Sa kap fèt kòm nou konnen sa deja se aktris pa nou Djoulie map envite pou nou al abòne kòmante like pataje video a pou travay la te ka pi vit avanse paske nou konnen san èd nou nou pap ka rive kote nou prale a men tanpri map mande nou yon gran sèvis pou nou al abòne kòmante like pataje video a pou travay la te ka pi vit avanse se zanmi pa nou Djoulie. Abòne a chanèl la non feyton mwen pa merite sa mwen renmen nou anpil. E mwen se cheri. Gad sak bezwen fanm wi. Gade gade bouch li. Matant, sa w genyen la? Depi avanyè m wè kò w, figi w tris, sa w genyen? Wi di m non, depi avanyè m wè w tris, m pa ka konn sa w genyen. Ou pa t konn abitye konsa, di m. E nou de a ki nan kay la? Di m sa, di w sa m genyen ou p ap ka fè anyen pou mwen. Wi, m konnen m p ap ka fè anyen pou ou, men gon moun ki ka fè. Pa gen anyen k ka fè anyen pou mwen. Wi, genyen k ka fè. Mèt la anlè a l ka fè l pou ou. Li gran, tout sa w bezwen l ap fè l pou ou, li kapab. E vre. Wi. M ta renmen w di m kisa w genyen matant. Paske se nou de a ki nan kay la, si w gen yon bagay fò m ka konnen, fò m ka konn kisa m ka fè pou ou. Menm si w di m pa ka fè pou ou, men m konnen Bondye ka fè pou ou. Rezon an. Kay mwen pral bout, m poko gen kòb. M pa manje. Men tèt mwen m poko ka jwenn tèt mwen. Tout pwoblèm sa yo vin anvayi m yon sèl kou. Enben matant, sa pou w fè, remèt Bondye tout sa, ba di Bondye tout sa. Mèsi, li vrèman gou. Wi. Cheri, m santi m fatige la. M santi m fatige. Yo lè di m pale w. Yo lè di. Sa k genyen? Ou wè kès ke dola? M pa wè kès non. Sa w ap di avanse non. Bon m rele w w ap di avanse. Kòman avanse a? Kòman sa? Kès lè di. Sa k gen la? Ou pa mouri la, wi. E ou menm, kote w al la? Ah, pi wo a m ap moute wi sè m. Ou bèl wi madanm. Mèsi, ou menm tou. Oh, gad kòman lè li pa nan gang li fre nan lari an. Sa k gen la? Ou bèl wi. Ou menm tou, ou bèl wi madanm. Hey, an palan de sa, ki sa fè chèf ou an mechan konsa? Li pa mechan? Sa l fè l mechan? Li pa mechan? Pli li pran m li kouche m epi li ap pwopoze w pou m antre nan baz. Sa pa anyen ou ka jere mari. Oh non, kòm gen gwo dil ki konn fèt. Wi. Depi gen gwo dil cheri m nan m ap la. E bat pou pa trayi paske cheri m nan depi gen gwo dil mwen menm avè w n ap fè dil nou ap Bagay bòs la la epi nou fè dil. Wi, si w vle m ap mete w nan baz. M ap fè bwas la. Deja ladan cheri, pa gen pwoblèm sèm. Ebyen ok, fò w fè atansyon. Dakò cheri a. N ap pale. Dakò. M kontan wè w. Bay nimewo non. Ban m telefòn ou pa ban m nimewo a. Maya, ban m retire kòd la. Dakò. Wa rele m Louna, se pa sa? Ew. Ok, Dakò. Ankò. Bòn jounen. Ya. Dat m ap tann manzè la men, manzè pa janm rive sou mwen men. Dat manzè al fè chif nou men. Pa dat y ap tann yon moun men, ki vakam m ap jere la men. Shit, depi lè y ap mache wi men, m pa janm wè manzè men, shit. Gen lòt jou non. Kòm li konnen tou, li di m pa mache a telefòn. Dat m ap tann ou menm. Sa di m la? Depi lè m ap tann ou lontan menm. A sa k pase? Kijan w kite frè a la? Frè a menm kijan w kite l? Li mouri. Ki blag w ap fè la menm? Ann pale serye menm. Nou serye ou toujou sou blag ou menm menn. Poukisa blag? Oh, pitit a frè m. Kòman w di frè a mouri an menm? Apa l manke te touye m wi. Li manke touye w. Nèg sa fout m yon sèl kout baton. On moun mare, pa fè jwèt sa non menn. N ap pale bagay serye menm w ap fè. Oh. Oh. Non pa fè m sa non. Ou wè m, ou wè game sa pa ban mwen l. Kòman sa? Non monchè, yo kite yon moun mare epi w ap di l bagay, kòman l manke tiye w la menm. On moun mare, pi mal bòs la menm rele m e pa menm moun nan non, epi kounye a w ap di m sa menm. M ta pral mouri pou bòs lan. Ou ta pral mouri pou bòs lan. On moun mare epi w ap di bagay. Pou Bondye ka retire w nan kalamite w ye a, sèlman kwè nan li epi l ap aji, met kwayans ou l ap aji pou ou madanm. Ban m di w, men jan lè pandan m t al nan montay la, m te vini ta, lè sa m t ap priye, ou te fache avè m. M te fè jounen an ap priye sou montay la. Lè m te vini an, m te vini twò ta, ou te fache avè m. Sa k te rive m, se pandan m t ap priye sou montay la, m voye je m wè yon mesye ki kanpe a yon zam nan men l ki pou tire sou mwen. Men m santi m gen yon fòs. M rale Bib la, m di, Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Lè m gade m wè mesye a e tranble l ap tranble l ale, malgre l tire sou mwen 3 fwa m pa pran nan bal. Gras Bondye. Fwa m te mete nan li ki fè li pa t rive anyen mal rive. Li pa t kite anyen mal rive. Men m konnen depi w met lafwa w, ou met tout san fwa w, w ap reyisi kanmenm matant ou pa bezwen ap plede panse a sa, Bondye ka ede w. Jan m wè la yo tire sou w 3 fwa w pa pran. Non. Gras Bondye. E vre? Wi. Ah. Imajine w bòs se yon nèg menn kenbe yon bagay menn oblije tiye nèg la kounya la men bòs la fèk rele m la li menm di m epa moun nan menn kounya la sa w fè w wè l byen fè l menn. Fò w konprann mwen wi. Konprann nan kisa? Imajine w bò. Se lavi m sove fò w konprann mwen. Pandan l mare an. Li demare. Ou pa pale kreyòl li demare li fout mwen yon kout baton dèyè tèt. M vrèman bagay la wi menn. Shit m pat menm atann a nouvèl sa la kounya la sa m pral di bòs la la. Wap jere mari non, bòs la pa bezwen konnen si m mouri. E kolòn mwen ye menm, a pa bagay pou fè non menm. Imajine, ou wè, n ap viv. Sa k pase a la, nou de k ap konnen. Ou wè sa k pase la, l tou rete la. N ap jis di bòs la, nou lage l. Nou lage moun nan, kòm li te deja di m e pa moun nan, m ap nèk di l nou lage moun nan, epi n ap. Oh, sa pa gen pou ap ban m ankò, sa pa ban m pou sa ankò. Sove lavi l. Apa sa pa ban m pou sa ankò. E ou m t ap tann nan. Se lè si w pa kwè, ou gen lafwa. Wi, m gen lafwa anpil. Menm si, menm si, men m ap ankouraje w pou w pran Kris, matant, menm si pafwa lè m ap li Bib yo la, lè m ap fè priyè, lè m ap chante nan chan desperans yo, ou toujou ap fache, ou toujou ap fè kòlè, men Bondye renmen w matant, ou konn sa. M konnen si Bondye pa t renmen w, ou pa t ap ka la jounen jodi a. Se sa. M konnen tout sa m ap di w yo nan betiz w ap pase m matant, men kanmenm, m te gen pou m te di w li e fòk mwen te di w li matant. Fòk ou aksepte Bondye kòm sovè pèsonèl ou. Se sa. Men antoulèka mwen menm leve m kite w la ma sè. Men ok matant. Ok levanjil. Mwen fin fè sa m gen pou m te fè. Ou gen pou disparèt tankou kout pete. Ok, pa gen pwoblèm. Chwal la bezwen w. Yeah. Solino on the ground. M prale. M prale. M prale. M prale. Oh oh, ankò kanpe? Ankò chita, chita. M kanpe wi, paske m pa pote. Sa k pase? M pa pote, m sou lage pye m. Chita, m bezwen pitit gason m pou m pale avè w. Sa k pase? Kijan tout bagay pase? Tout bagay pase trè byen. Dyab la pale avè w? Dyab la pale avè m, tout bagay pase trè byen. E, kibò w rete? Mwen menm, mwen rete pi ba la. Lè m di w m rete pi ba la, ou pa konn kote m rete paske mwen m se yon gangstè, chak jou m yon kote. Stab, ou konnen m pa stab. Ok. E ban m nimewo telefòn ou. Nimewo telefòn mwen se 8 29. 8 29. 362. 8 29 362. 77 90. 8 29 362 79 90. Se. Pa gen pwoblèm. N ap kenbe kontak. Pa gen pwoblèm non. Ok. Nou pa bezwen mete w devan. Non, pa bezwen mete m devan. Non, non, ou kenbe w la. Ou pran bagay ou yo, zam ou. M pran bagay mwen deja. Tout bagay mwen m pran deja. Ok. Enben m kontan, m kontan. Pa gen pwoblèm non. N ap wè. Pa gen pwoblèm. Depi bagay yo byen mache, m ap tounen sou ou. Pa gen pwoblèm. M ap jere w an granmoun. Pa gen pwoblèm. Yes. Ah, mesye. Ou wè lavi sa? Mache al kaka nan raje moun yo. Yo, fòk ou nan lakay ou men, w ap mache kaka nan raje. Kòm si ou pa gen twalèt lakay ou. E yon nèg pa tcheke ou pa tcheke nèg. Ah, ou konnen men. Bon, bagay la ye men. Bagay bòs la tèlman ap domine m pa kòm sòti men. Depi lè bòs la fin ale. M pa rele misye bòs non. Depi nèg la pa konn sèvi m pa rele l bòs baz. Se pa sèvi avè m non baz. Ou menm e bwè dwat ou ye, ou konn ou manje lajan bòs la kanmenm. Ah men fò n manje l, n ap travay avè l men menm si pa ou menm depi lè se pa An pasan, m tande yon bagay, ou pa vle m konnen. Sa l ye la? Moun yo te voye. Sa l ye la menn? Se misye tande yon bagay ou pa vle di m menn. Sa l ye la? Sa l te voye n al fè a nou pa fè l byen. Mesye, bagay touye inosan. Bagay touye inosan sa l pa bon mesye. Yo voye n kidnape yon moun e pa li mesye. Oh, ki bagay misye ap pale la menn? Pa fè bagay sa menn. Bagay sa pa bon menn. Serye m pa sonje anyen. Ou pa sonje anyen? Ou si ou pa sonje anyen? Non m fè plizyè misyon pou bòs la. Ou fè plizyè misyon pou bòs la. Moun yo te voye n kidnape a e pa li frè m. Ki pati? E vre wi menn, nou te fin al pou fè yon misyon pou bòs lan, pou nou bagay menn. Bagay sa enjistis li ye mesye. Yo menn, Nou kidnape moun nan, apre sa bòs la di e pa li menm, nou lage moun nan men. Nou lage? Wi men. Bon, tande moun nan mouri, yo pa Oh, sa ap di la, moun nan egzak kòm, yo men. Pa pou an di men, w ap di moun nan mouri men. Baz, baz, e mwen pou di w sa k pase frè. Eksplike m baz ou men, ou konnen depi m pa wè lontan men. Bebe? Bebe? Byen pase. Wi, cheri. Kòman ou ye la? Nou te fè bebe? Wi. Oh. Mwen ka di w li lè, ou pa pral travay? M prale wi, lè a gentan rive sou mwen la wi. Oh. Gentan 8 è la, 8 è m ap rantre nan travay wi cheri. Oh. Fè vit cheri, fè vit pou ale. Fè vit cheri, fè vit, fè vit. Mwen menm Amanda. M ta pral pran sa m met sou vant mwen. Se pa merite sa non men. Pa renmen m pa kontinye konsa vre. Pa byen bay sa mari m. Antoulèka, m pa renmen l. Alò bebe, kijan w ye? Anfòm? Ah, m gen bagay nan men m la wi. W al byen pase. Ou konnen cheri, ou konnen madanm ou renmen. Ok ba. Dakò cheri. M al met rad sou mwen epi n ap rankontre. Vin lakay la. Ok, n ap rankontre. Chita. M fatige. Chita la. Kraze. M mawon men, m trankil men. Depi lè bòs la bay la men, ou konnen nèg kò m pa mache men. Jis ou rele m men, ou poko di m poukisa non men. Yo, pou rezon mwen rele w la men, konnen bòs la ale kounya la, se mwen menm ki alachaj tout bagay man. M ap chache aranje m antre mwen menm ansanm avè w pou n dirije baz la. Li atann a sa ye men. Pase m wè depi lè bòs la ale men baz gaye. Nèg tout bagay. So, m pa ka konprann sa k pase menm non nèg yo menm ap site nan bagay, nèg yo ap fè dil deyò menn ap fè ti dil an kachèt menn. Yo, bagay sa pa dwe fèt. Kò kraze m fatig madanm pitit. Wè, e di m di depi lè aksyon an pase m nan fò m vin wè, m vin fon M pa wè w vre non pitit. M pa makiye, wè jan figi m sèk anyen m pa pase nan kò m. M te pè tou wi sè m. M te pè pou m wè jan bòs lan te pran nan m te pè. Tranble. Nèg sa sa kaje m epi lap vin di m oh m ka nan baz la oh l renmn li gentan vin di l renmn mwen menm m pa kache di w sa wè lòt demwazèl la sa nou tap fouye nou an lòt jou m fè yon kout ansanm avè l. Li vo kwaz la manzè. Ansanm avè l oh. Lady vini m pa dòmi. Nan lari an? Oh, m etone, lè m gade m wè e li, m te gentan wè e li menm, men m pwopòz dandi. Paske lè m t ap vini an, m t ap pwopòz fouye. Mwen menm, kounye a la nou pale, li vin cool avè m. Epi kounye a la m di l kòman bòs, li di m bòs mwen pa tèlman mechan pase sa. Epi m di cheri m nan, nou ap fè, m pral kole kò m anba bòs la la cheri. Si l pa mechan pase jan m te wè l pran nan m wè l mechan mwen menm. Wi, oh bon ki bèl. Bon konnen gason e bebe yo ye. Kot mennaj ou an? Li la wi. Oh, avan yè pitit mawozo a te pot kòb kay la mwen. Mawozo? Kiyès ki mawozo a? Oh bon, mawozo sèm, ok. Oh, ale ye. Bon samariten yo ye. Mèt poze w, nou pral reprann sa menn. N ap rele tout nèg, tout medam yo, nou fè yon reyinyon ansanm avè yo epi tou nou kanpe dan avè yo. Ebyen e sa l ye, kòmanse bay prensip paske baz nou deja gen non deja menn. Nou pa ka nan ti bagay nèg ap pran ti telefòn nan lari menn, nèg yo ap fè sa menn. Kaka sa monchè, bagay kaka sa. Sitou pou Harold menn, m tande avè nèg la fè yon vye dil menn, li wè moun ap pase menn ap kase kou moun pran ti telefòn menn. Yo pa dwe konsa menn, lè w bandi ou pa dwe nan fouye ti malere ti bagay menn, ou dwe sipoze ap fè gran dil menn pou jere tèt ou, yon bagay ki ka ede w menn ap fè. An palan de sa, kijan w ap viv avèk ti mennaj ou an? Ah, ti mennaj la la pitit. A m ap ba nou ti kòb nan kòb kay la wi. M pa janm, se sa, m pa janm wè nou nan, m pa janm wè nou ni ou menm ni li menm nan lari non. Ah, ou konnen. Mwen la m pa mache twò. M pa janm ale. Baz non, m pa nan baz. Oh oh. Pa kay mwen m pa mache. Men baz lan kraze de vre sa. Li pa kraze non mèsi. Sèl demwazèl ki rele Marie Claude la m te wè. E vre. Nan lari m te wè m te pale avè l. M fè anpil tan ap pale avè l. Ah ah! Tèt chaje. Ou pa wè m de je m fèmen, tan m pa santi m byen. M pa konn sa k pase. M pa santi m byen. Pitit gen yon bagay Maladi deyò a, m tande fò w pran piki, si w pa pran piki, ou pap ka al achte, ou pap ka fè anyen. Enben, Ou pran l madanm. E li menm n ap viv la non cheri m nan. M pa bezwen, m pa bezwen pran l cheri m nan. Paske, lè maladi an te sou pye, yo pa t janm vin avè l. Kou e lè maladi a ap diminye, lè sa yo gen foli vaksinasyon. Kiyès ki pral pran l? Mwen menm? M pa pran l tou non. M pa bezwen antre nan makèt, m pa bezwen antre kèlkeswa kote l ye a. Jan m ret lakay mwen, oh oh. E lè yo kite tout moun sa yo fin mouri, e lè sa y ap vin yon fucking shit. Vaksinasyon. Poukisa oparavan lè te gen maladi an, yo pa t janm fè l? Petèt, mwens moun ta mouri. Bon. Kounye a yo vin a bagay sa piti. Enben cheri men yo menm k ap pran prezidan k ap pran ak tout fanmi m pa p pran mwen menm. M deja fè yon tansyon wo deja, talè ou pral tande m pran piki, piki fè m pa byen oubyen piki voye m anba tè, non cheri. Genlè la fin di m tou. Telefòn nan men moun nan lari menn. Sak pi rèd la menn, misye fin pran telefòn nan epi l fize dam nan ankò wi menn. Imajine w lè w bandi menn, ou fin pran yon bagay nan men yon moun, ou tiye l menn. Aprè sa, kote moun sa pral jwenn travay? Ou fin pran bagay nan men moun, ou sipoze kite moun nan viv menn. Lè w fin touye moun nan menn, sa e abi w fè menn. E kote w pral jwenn lòt moun sa pou fouye l ankò menn? Yo, ou wè nèg sa yo? Nèg sa yo e grapyay yo ye. Nèg sa yo yo ka, e yo ka Aladen an. Ou konprann? Se pa pou san rezon m bay tèt mwen rele Aladen. Nou wè nèg sa yo, Aladen yo ye. Men sa nou pral fè pou yo. Nou pral kòmanse pa fizye nèg sa yo. Wi menn, depi nèg la fè bagay, afè ap fè ti dil, ti bagay, ap fè ti, ah, di nou ap fè ti vòlè menn, sa e bagay vòlè menn. Aladen nou pa ka pa gen sa menn. Ah monchè. Aladen nèt. An palan de sa menn, yo, konnen menn. Yo, m panse a sa wi menn. Lè w ap mete l menn, w ap jis fè m sin epi m ap konnen epi tou. Nou prale menn. Yo, ki bagay lè m ap mete l sa menn? Yo, ou pran m pou timoun piti? Oh, kòman sa? Si m pa konnen, di m menn. Yo, gwo bout gason t kanpe devan w lan la, mafya. Sa vle di po double la, ou gen bon po. Po double rans. Ah monchè, ou ta mete m sou menm monchè. Blende l blende. Sa l ye papa? Ebyen, fò m ta jwenn nèg sa wi papa. Paske ou konnen nou ka bay menn. Sòlda pa vin fè vakam sou nou. Bon, m ap mennen w. Ebyen pa gen cho non, w ap jis ban m lè a epi ba. Yo, fò n ta fè sa pi vit ke posib wi menn. N ap fè sa. Wi menn, depi lè avan n kòmanse demare menn pou n ta kòmanse jere bagay sa. Non, n ap, ok, n ap fè sa aprè reyinyon an menn. N ap fè sa aprè reyinyon an. Men, pa nan de sa menn, an fè ti tripotay menn. Ou konn poukisa bòs la vwayaje? Ah, men bòs sa m pa pale avè l, m pa bay, sèl lè pou l di l, di ke bi men di l sa al fè l oubyen al bay men. So bòs sa pa janm chita pou fè yon bon pale bay. Bòs la pati men, misye al fè chanjman sang men. Kòman bòs la fè? Yo, lè moun fè chanjman bay sang, e te kòm si nèg la gen kòb, te kòm li gon, te kòm ta di yon maladi, te kòm kowonaviris, oubyen sida tou menn. W ap vini. Kote bòs la? W ap vini ou pa la. Sa, monchè. Sa w panse? Bòs la gen sida papa. Ey! Kaka! Epi, jan m te wè, epi, poko, sa vle di l konnen epi jan l ap bay konsa, ebyen tout medam yo pran menn. Yo, pa sekrè. Yeah, men. Pa sekrè, wi. Epi tou, yo, epi tou menn, de gen de bon bagay nan may se anfòm menn. Ah, lòt ap kaka, gade Bondye t fè m di w sa. Yo, mwen jamè trayi w menn. Oh! Yo, epi tout medam yo konn bagay sa. Ou konnen senpleman menn, m ap fè sa an pwofesyonèl, m p ap di sa. M ap met ti madanm mwen sou mwen epi pou l jere menn, paske m pa ta vle pran de, m ta konnen sa mwen, maladi pè anpil wi papa. E pridan avè yo. E non pa di madanm ou sa tou. Pa di l sa yon jan pou. Non monchè, m ap vini dwat sou li, m ap fè l an pwofesyonèl, m ap di jere tèt li pou l pa bay, pou l pa bay, men depi nenpòt si l fè kaka, epi m ap swiv li tou. Lage pye manzè menn. Men ok, mwen ou ret sou mwen, bay, mwen p ap trip avè w. Ou konprann? M jis bezwen itilize w nan baz la, m gen bezwen w. M ap jere w jan pou m jere w, men m pa pral trip avè w non papa. Epi, wè, youn pa konn sa non, epi prèske tout baz la pran. Monchè, yo pa. Ayiti menm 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 pi mal. Pa bon menm, yon bagay kidnaping rete. Bon poko. Genlè Ayiti te joure manman Jezi. Genlè sa. Paske tout peyi tèt ansanm byen ap fonksyone Ayiti menm menm nou vire tout kote nou vire nou pa bon. Jezi ap di yon mo paske nou pa bèl fil e pitit fil nou ye pitit gason. Wi. Mwen di santi w pa byen, ou ka kouche. Ah, mwen fon ti kouche la, m pa byen menm non sèm. Fon ti kouche. Pou l fè, ki lè l ye la? M pa gen lè nan menm non. Pou l fè yon lè wa leve m. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mwen m chita deyò a. Wa izole la? Mwen menm lage kò m konsa non. Dakò bebe. Apre sa m a bon. Monchè yo pap konnen. Palan de sa menn, e ti madanm ou te vin avèl la menn. Sa fèm mal pou manzè wi menn. Nou metem deyò a menn. Siste imajine w moun fèk prezante bòs la menn. Pa konnen imajine w pou fèl konsa menn sa pa bay bay pwofitè misye ap jere menn. Non sa fè bòs la fè sa, m tande ti manzè te fè yon frekan avèk bòs la menn, bòs la te kwaze avèl sou wout, lè li te fè kèk frekan a bòs la kounya bòs la fèl peye l. Sa ou pa ka konnen an menn. Ou pa konn moun wap moute sou moun menn bay menn. Sitou jan bòs la deja bay la. Li gen poul reyaji mal a manzè wi menn. Ou fè sa non papa. Manzè genlè byen renmen bagay la tou wi menn. Manzè rete an souriyan sipleman menn. M pa ka konprann manzè menn. E kòmsi ou byen bòs la tal fè pou mwen se sou manzè wi menn. Oh kèm fèm mal pou manzè menn. Manzè te ka ti sèm mwen. Bon ka si wap yon ti moun konsa menn. Poutan yo di sa wi. Poutan manzè gen dwa e li sa l byen renmen wi. Li sa l renmen menn. Kòm li pa konnen menn, men sa byen fèm mal pou li, lè lap konnen lap twò ta pou li. Sa dwòl wi menn. Manzè pat merite sa menn. Shit. Bebe, rezon ki fè m vin nan avè w jodi a menn, se paske manmi lakay la, m wè gen anpil bagay ke m ta vle pale avè w, li difisil nan prezans manmi m pou m ta pale avè w manmi. Anben ok Angie, m te byen bezwen w tou. Pase m wè lè manman m te la, m wè w rale yon boul lajan. M ta renmen konn kote w te jwenn li Angie. Yon zanmi mwen te genyen mwen, nou te nan menm lekòl. Avanyè, pandan m gen pwoblèm nan, m jis rele l, li jis jere m menn. Genlè ap banm manti Angie. Sèlman atansyon avan w pa mete m nan kouri, sèl sa m te ka di w Angie. Ou pap nan kouri ok. Se yon zanmi m te genyen depi lè m te lekòl, nou te nan menm lekòl. M rekonèt li lontan, se pa t yon move timoun. Bon, nan klas la, se li ki te pi fò. Pa enkyete w, anyen mal p ap rive w.